ap salye laprès pale televize. Nou konn kiyès sa, Louberson Benjamin dit Ti Youri. M ap pote yon ti rektifikasyon konsènan yon erè ki te fèt dènyèman antre mwen menm e senatè Youri Latortue. Alò, pou m brèf, m ap pote yon eskiz piblik konsènan senatè Youri Latortue ke tout peyi ap tann a la prezidans. Alò nou te gen yon ti altèkasyon tou piti, ki te lejè, men se pa li ki te fè m non, dabò se mwen ki te fè l. Paske tout moun ka fistre lè chen an anraje l mòde mèt li. M te bezwen jere yon bagay bò kot senatè a. Bon, mwayennan senatè a te meprize m e m te frape l jan m te ka frape l pou l te ka tande vwa m. Bon, m chwazi peyi an pote yon eskiz piblik e konsènan tout sa m t ap di yo e konsekans lan m konn sa ke li gen ladan l. Se sa k fè non sèlman m prezante yon eskiz piblik mwen avèk senatè Youri Latortue e tout staff li, espesyalman avèk tout staff nan AAA, ki se Ayiti an Aksyon, youn nan gran pati politik peyi a, ke m prezante eskiz mwen dabò. Se Ti Youri ki prezante l, pa gen deba sou li. M konnen pral gen pale anpil, pral gen plenyen, men papa a pitit yo antann yo, e tout sa k ta vle pale bagay, sa fin fini, l fini nèt. E m felisite tou tout lòt jèn ki rele m, kèlkeswa nasyonal e entènasyonal, tout gwo jounalis yo, Theriel Thelus, John Colin Morvan, tout sa ki ta blogè yo, pou koupe sa, Ti Youri prezante Youri Latortue eskiz pou erè lan dènyeman, paske l te chwazi frape l. Men politik la e konsa l ye, chyen an dabò li toujou mòde mèt li, moun pa bezwen opine, ni pale anpil. Si w te gentan pran l mal, efase l. Si w te gentan sesi, delete li. Mwen avèk senatè Youri Latortue se papa a pitit e tout staff li. Mèsi anpil laprès e mèsi tout moun ki pral tande videyo sa ki pral gen pou gade l. Se Louberson Benjamin di Ti Youri rete Ti Youri pou lavi. Mèsi.